LSP. Woy, son moman nèg vin pi jèn jan. Nèg ap vin pi fre. Ay. Bon, kote Bèto? Kilè l ye la granm maten sa? Bèto gentan pati. Bon, kote l pran la menm? Byen bezwen ti nonm an pou m fon pale ansanm avè l wi. Ah! Men li wi. Men mwen wi. Vini, vini, vini non pitit gason. Vini, vini chita. Pou m pale avè w. Chita menm menm non. Chak m vin la m pa jwenn ou depi maten nan kay la m pa jwenn ou kote w kote w ye. Ou konnen, nèg la. M byen bezwen w la pou m pale ansanm avè w wi. Paske ou gran timoun, ou gen lespri, ou konn sa k bon, ou konn sa k pa bon. Se pa sa? Wi. Bon. Pitit gason m, ou wè sa m ap di w? Wi, papa. Pran tèt ou. Wi. Pa nan kouri pou al gen fanm bonè konsa pou gache avni w. Ou gen anpil avni devan w. Ou tande pitit gason m? Wi, papa. Pa nan kouri al pran fanm menm jan ak lòt ti vakabon nan zòn nan. Ok, pa. Pa gen pwoblèm. Fini lekòl ou, pou al nan inivèsite. Pou aprann yon bagay pou mete nan tèt ou. Ou tande pitit gason? Wi, sa papa. Tann mwen, telefòn mwen ap sone. Eskize mwen, m ap vini. Ki moun ki rele papa m pou telefòn li ap sone pou l pa ka pran l devan m la? M pa konprann, granmoun nan fin panse se yon jènjan sou mwen la. Ok, fò m al swiv pou m wè. Ki moun ki rele papa m li pa ka pran apèl la devan m la? Èlin cheri, oh, kòman w ye mezanmi? E pa kounya non m te anvi pale ansanm avè w. Ou domine m, ou domine m. Chak jou se a ou sèlman m ap panse wi mezanmi. Kisa? Ou ansent? Mezanmi, ansent ou di la wi. Enben ok, ok, ok. E m ap rele w ankò, m ap rele w ankò. Mezanmi, m antrave. Bon, ban m al fin pale ansanm avèk ti nonm nan, paske m pa ta vle misye tonbe nan vakabondaj menm jan avè m. Misye fò l fini lekòl li, fò l fè inivèsite l, fò l devni yon moun serye. Ok, ban m ale. M ap tann li la, m ap tann li la pou m konnen. La m ap chita tann li. Granmoun sa a menm. Ok. Ban m fin pale ansanm avè w. Avanse ban m chita. Wi. Wi, m di w sa deja, pran lekòl ou oserye. Pa nan fè vakabondaj paske m vle w rive yon moun serye devan lasosyete a. Ou konnen sèl ou m genyen. M gon bagay pou m di w an palan de sa. Bon, se yon plezi li ye pou mwen wi pitit gason m. Fò w kòmanse chache yon ti fanm pou mwen. Wi papa. Gen de rèv ou fè. E ki lòt rèv ankò ou fè? Ou reve Jovenel bay kouran 24 sou 24. Èlin m reve. Kiyès ki Èlin nan? Fanm ou ta pran apèl ay la pou manman m pat gen kontwòl ou an. Ok. E ki jan de fanm ou bezwen menm? Di m, ki jan de fanm ou bezwen? Fanm tankou Èlin yo papa. Kisa?